nan zòn blòk Vèrèt, paske men se nan wout pou ale nan zòn Vèrèt la. Fò n di ke depi kèk jou la gen yon sitiyasyon difisil o nivo de zòn sila. Kisa l ye? Des hommes armés ki yo menm pran plezi pou kapab fouye moun, vòlè moto moun sou tout wout la. Mesye sa yo bay anpil pwoblèm paske gen anpil jèn ki konn moute al Vèrèt pou al pran ti plezi yo, yo pa ka fè sa paske nèg yo menm yo okipe wout la, nèg yo se vòlè moto, pran kòb moun, ebyen fò n di ke gen yon jou ki pa pou nèg yo. Jou sa mwen kwè ke se yè nèg yo mal pote boure, sa w tande a la a, popilasyon an mete men sou yo, epi yo boule nèg yo. Mezanmi fò m di nou, alò 2 vòlè sa yo, yo pran anwo Doda. Donk pou moun ki konn zòn nan, se nan blòk sa a yo pran yo. Yo kòmanse bat nèg yo. W ap wè sou foto a, nèg yo gen anpil san sou kò yo. Epi nèg yo poko mouri, yo mete yo chita. Yo mete 2 kawotchou nan kou nèg sa yo, m pa menm bezwen di nou rès la. Donk, yo mete dife, epi se konsa sitwayen sa yo menm pèdi lavi yo. Pa bliye m toujou di nou ke depi se nan lojik sa nou antre, nou p ap janm mouri par la belle mort. Nou toujou mouri nan sikonstans dramatik. Donk, pensez-vous que èske moun sa yo Fanmi yo ap jwenn kò yo pou yo antere? Pa vrèman paske bon nèg yo kalsine anba dife. Kote yo pral jwenn yo? Genyen videyo tou, videyo a dire 1 minit e 1 segond kote ke anpil moun ap fawouche nèg sa yo di ekoute nèg sa yo te bay twòp pwoblèm nan zòn nan e pa sa sèlman pou yo te fè yo. Ebyen Mezanmi se konsa 2 sitwayen sa yo pèdi lavi yo. Brèf, si anpil kote gen bandi k ap bay pwoblèm men gen kote tou, pandan y ap bay pwoblèm nan, popilasyon an pa fè lach. Popilasyon an toujou ap veye paske bagay yo rèd, bagay yo rèd. Gen yon zòn pou yo mete yon kontwòl strik sou li. Men fò n di ke ou pa kapab rive mete kontwòl sou yon zòn tan ke bandi genyen de bòn relasyon avèk de polisye. E sa pou nou konprann wi. Se dans la commune de Sodo. Ou wè dosye a m pase a pye jwen sou li. Polisye yo, fè respè nou. Paske bagay la pale fò nan enspeksyon jeneral. E Tizo tou, sa fè yon dezyèm emisyon m fè pou m mande w yon chans pou moun nan zòn nan. Paske dènyeman an, nèg yo pran machandiz ki ekivo a prèske 40 mil dola. Alò ayisyen, men mesye desanm pral rive fò n fon poze, paske m konnen se nou k mèt. Epi tou genyen yon zòn kote m leve ki se pou ye. Baz ki nan zòn sa a mesye, nou mèt fon poze paske m pa wè pou ki rezon nou pral oblije mete yon baz nan zòn nan. Genyen de akolit o nivo de la zòn, men bay ti zòn sa a yon chans paske ekoute byen, pi fò jèn fin kite zòn nan sa k ale Chili, sa k ale Sendomeng. M panse ke m se sèl moun ki kapab fè eko ak revandikasyon moun sa yo. Moun yo nan sitiyasyon difisil, nou pa vle moun yo viv, elas. Bon, m kapab tounen pou m ba nou plis detay sou kesyon sa yo e apiye ankò yon fwa sou sonèt dalarm nan pou m atire atansyon tout moun k ap viv nan zòn sa yo, otorite yo, polisye ki yo menm nan komisarya Sodo, se djòb nou nou vin fè. Lè bandi zame ki yo menm ap ransone moun sou tout wout nan zòn Lasèl la, fon poze mesye, paske desanm pral rive. Nou bezwen kòb se vre, men popilasyon an tou fò l kapab vake ak okipasyon li. Nan duel ki te genyen yè swa la, ou wè m te di nou ke Ariel ap gen batay la, Ariel gen batay la. Men yo pa ta pral kapab gen aksè ak palè a pou al enstale Josué Pierre Louis. Men le fait que Ariel gen rekou ak lapolis, il a appelé Frantz Elbé. E sa w tande a la anpil polisye desann. E Frantz Elbé desann an pèsòn li di parezon li vin nan palè nasyonal. Donk kòm parezon pa pi gwo chèf ke Frantz Elbé, ebyen nèg yo oblije rantre. Men kounya la gon bagay pou nou veye. Le fait que Ariel li menm li pran kontwòl palè nasyonal, imajine le reste. Ann gade kòman sa te ye arebò palè nasyonal yè aprè midi. Ban m pa m nan, bann vòlè! Bann vòlè, ban m pa m nan, se prizon pran wi. Anmwey! Si nap tiyem, tiyem! Tiyem nan lari a! Nou mèt tiyem! Nou mèt tiyem! Se prizon pran wi! Nou mèt dèyè lari a pa Oh gade fyasko! Banm pa m nan! Banm mwen! Pase twòp mizè nan lari a! Donk, se pa nou, grefye a ekri la, konnen grefye a ekri trè, konnen sa se ekri dimanch. Nou la, grefye, nou pa parèt byen, parèt byen. Men komisè gouvènman, se jij, bon jij, jij de byen. Kòman nou deklare? Non, yo kanpe nan, yo trè cool, yo trè cool, men komisè gouvènman, jij de pè ap ekri, epi komisè gouvènman ap, e jij de pè ap konstate sa l wè. Se sa l ap konstate. Komisè a ap ba l kèk detay la. Empêchant le cortège. Empêchant le cortège. Le cortège. Se komisè jij de pè a, ensi ke petèt lòt kapab ekri, N ap swiv kote vrèman sitiyasyon an, kote se jij de pè a k ap fè konsta, se mèt Philippe Vincent, se mèt Philippe Vincent, se jij de pè, seksyon sid, Pòtoprens, se sa. Philippe Vincent, se jij de pè sa ki la, k ap fè konsta de sa, e se la, l bare, epi komisè gouvènman ap endike l, jij de pè a, se sa, nou la, nou an dirèk sou radyo Vega, 92 FM, kote n ap pèmèt sa k ap pase. Fon ti bèk Daniel. Se sa. Komisè gouvènman. poko janm desann, poko janm desann e peyi e Wi, wi, fòk ou pase premye pasaj. Egzakteman. Non, yo poko janm leve l. Se kounye a yo leve l yon sèl veyikil poko kapab fè ankò. Men yo poko leve pou mesye te tire Directeur général de la PNH, Monsieur l'inspecteur général en chef de la police et le haut état-major de la police, Monsieur, Mesdames les journalistes, au nom du Premier ministre, Son Excellence Docteur Ariel Henry, j'ai le privilège ce soir, malgré les inconvénients, de procéder à l'arrestation, à l'installation au titre de secrétaire général de la présidence, Maître Josué Pierre-Louis. En ma qualité de ministre de la Justice et de la Sécurité publique, je suis instruit par le Premier ministre de vous transmettre sa confiance et vous convie à mettre en application ses recommandations dans le cadre de la mission qui vous est désormais dévolue. Monsieur le secrétaire général, il ne fait pas de doute que votre tâche exige beaucoup de persévérance et d'assiduité. Le Premier ministre est convaincu que vous serez à la hauteur de vos nouvelles attributions. Pour ma part, je vous prie de croire à mes meilleures dispositions pour tout le soutien dont vous pourriez avoir besoin. La situation actuelle exige un travail assidu en vue de réaliser les objectifs du gouvernement au regard des exigences de la loi relative à vos fonctions et à l'administration centrale de l'État. Dès à présent, je vous souhaite, frères, du succès dans l'accomplissement de vos tâches. Merci. À présent, la parole est accordée au nouveau secrétaire général de la Fédération. Monsieur le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Monsieur le ministre de l'Intérieur et des Collectivités territoriales, Monsieur le commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince, Monsieur le commandant en chef de la police nationale, Monsieur l'inspecteur en chef de la police nationale, Monsieur le directeur central de la police administrative, Excellence l'ambassadeur, chef du protocole, Monsieur l'administrateur général, Monsieur l'inspecteur général en charge de l'unité de sécurité générale du Palais national, Mesdames, Messieurs les coordonnateurs, directeurs et cadres du secrétariat général de la présidence, Mesdames, Messieurs. Depuis l'assassinat du président de la République, les événements se bousculent dans le pays et de nombreuses interrogations sont posées. La situation appelle à des réponses politiques et administratives ainsi que des actions importantes appropriées pour ramener le calme et la sérénité. Cela entraîne et nécessite en conséquence de nouveaux mouvements dans l'appareil administratif public et la haute gouvernance de l'État dans la perspective d'une gouvernance apaisée et efficace de la période intérimaire. Dans ce cadre, le Premier ministre, Son Excellence Ariel Henry, par arrêté pris en Conseil des ministres, a jeté son dévolu sur ma personne pour occuper le poste de secrétaire général de la présidence. Je voudrais saisir cette occasion pour remercier le Premier ministre pour la confiance placée en moi et pour laquelle il ne sera pas déçu. Aussi, profité-je pour saluer mon prédécesseur, monsieur le secrétaire général sortant, Lionel Valbrun, et le féliciter pour la qualité du travail accompli, notamment en ce temps de période troublée et difficile. Il restera une valeur importante pour la République de par la grande expérience accumulée au service public. Je souhaite pouvoir continuer à bénéficier du partage de sa grande sagesse. À vous tous, à vous toutes, composant le personnel de la présidence, j'adresse ma reconnaissance personnelle pour votre dévouement au travail et votre disponibilité. Je sais que cela n'a pas été toujours facile. Toutefois, vous continuez à répondre courageusement à vos tâches. Ayant partagé le cadre de son travail et ayant été à son service, j'imagine toute la souffrance que vous endurez depuis la mort tragique du président de la République, son Excellence Jovenel Moïse, et mesure aussi toute la peine qui affecte votre quotidien, surtout en mettant les pieds ici au Palais national. En hommage au défunt président de la République, son Excellence Jovenel Moïse, observons une minute de recueillement. Merci. Ariel mete Ti Claude Joseph deyò. Ariel vini kounya nan palè nasyonal. Bon, èske se Ariel ki pral prezidan? M t ap pale maten avèk de twa zanmi, nèg yo di m konsa, ah on appelle ça coup d'Etat classique. Bon, sou dosye Claude Joseph la, m espere ke anpil jounalis ki pwòch Claude Joseph, ebyen lè yo vini nan peyi a, paske ces hommes là ils sont à l'étranger, de retour d'Espagne, ebyen nèg sa yo fò yo vin defann Claude Joseph. Èske nou konprann? Fò yo vin pale pou Claude Joseph. Pa kite se mwen sèlman k ap di Claude Joseph t ap fè yon bon travay. Men nou menm tou fòk nou vin pale. Vin pale! M pa wè poukisa yo retire Claude Joseph nan tèt diplomasi a. Bon, antouka, mwen menm, m toujou di nou sa, m pa gen 5 kòb nèg nan men m. M ka pale jan m vle. M lib. Se yon grenn moun ki ka di m men sa pou m di, men sa pou m pa di, moun sa rele fanatik RL Prod yo. Se nou k ka di m fè tèl bagay. Men ban m di w bagay, m toujou di nou sa. Mwen di nou ke m ap travay sou yon seri de pwojè. Mwen bezwen sipò nou. Chak tan m bezwen yon bagay, se nou menm mwen toujou di mwen bezwen tèl bagay. Nou konn poukisa? Mwen pa vle pran lajan nan men modèl nèg sa yo mwen isi. Gon tip ki te di ke RL Prod banm je 9, ou gen lajan Lamòt nan men w. Si w te la lontan, ou t ap wè gon gwoup moun ki t ap di, A RL Prod ou menm se nan opozisyon w ye. M trè kontan jounen jodi a la le fèt ke genyen yon ti gwoup k ap di ou nan bò sa a, gen yon gwoup k ap di sa epi gen yon lòt gwoup k ap di sa. Sa vle di ke kesyon enpasyalite a mwen kenbe li. Antouka sa fè m anpil plezi men an pasan fò m di nou ke mwen pa bezwen kòb politisyen yo mezanmi se pa nou yo ki pou ede m. Pa bliye m fè nou yon anons pou m di nou ke gen anpil bagay nou pral fè. Chak grenn moun nou k ap voye yon dola paske pou desanm nan la a fòk nou menm nou deloje e gen bagay pou nou fè. Fò n al pote sipò nou bay moun paske jan n ap gade gouvènman sa la a se pa yon gouvènman ki pral fè anyen pou popilasyon an. Antouka mèsi la fami, kòm toujou un maximum de kòmantè, un maximum de partaj, mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail, puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!